Byenvini sou chanèl pa w la ki se Agro Plus Info. Mèsi a chak grenn moun ki rete fidèl avèk chanèl la, malgre nou pat poste videyo pandan kèk jou, men ki toujou rete konekte ak chanèl nou an. Nan videyo jodi an, nou pral pale de tomat. Nou pral pale de byenfè tomat sou kèk maladi, oubyen n ta kapab di kèk maladi kòman tomat kapab ede nou kontrekare yo. Avan nou kòmanse, kite m fè yon ti pale nou de tomat. Tomat se yon fwi ki leje anpil. Li rich an fib, li gen vitamin, li gen minero, tankou fè, kalsyòm, zen, manyezyòm, ak anpil lòt ankò. Kounye a n al gade efè tomat sou kèk maladi. E m ta kapab di kèk maladi anpil fwa nou trakase tèt nou pou yo, nou pa wè ki solisyon n kapab pote, se vre nou wè medsen, men ki toujou rete, m ta kapab di, de maladi ke yo pa ka trete. Men gen fason nou menm nou kapab prevni sa, nou kapab evite tonbe anba maladi sa yo oubyen nou kapab evite genyen maladi sa yo. Premye maladi nou pral pale de li, nou pral pale de kansè. Donk, kòman tomat la li menm, li se yon aliman ki kapab ede nou konbat sa yo rele kansè a. Ebyen pou m di nou, yon moun ki konsome tomat, li pèmèt li fè prevansyon kont sèten kansè, tankou kansè di sen, donk anpil moun konnen sitou medam yo soufri kansè sa, genyen pwostat, e kansè pwostat, donk mesye yo, yo soufri de sa, kansè e de lestoma, e ankò nou kapab di e kansè di kolon. Donk sa vle di yon moun k ap konsome tomat, sa pèmèt li prevni sa yo rele kansè sa yo. Dezyèm maladi, tomat kapab ede nou lite kont ipètansyon ateryèl. Gras avèk richès li an vitamin A, vitamin C, vitamin E, epi kalsyòm, potasyòm, likopèn, tomat anpeche move kolestewòl atache nan pawa veso sangen. Sa ki kapab antrene yon ogmantasyon tansyon ateryèl. Donk, lè yon moun ap konsome tomat, li kapab ede l pou l lite, jan n di l lan, kont ipètansyon ateryèl. Twazyèm maladi, tomat kapab ede yon moun lite tou kont dyabèt. Anpil moun konnen dyabèt, jeneralman yo pale de maladi sik. Maladi sik se yon maladi n ta kapab di ki trè frekan. Tout lòt yo frekan tou, men maladi sik se yon maladi ki trè frekan. Donk ou oblije tanzantan ap kontwole sik. Si sik lan monte, li genyen efè li kapab fè sou sante w. Donk si w rive blese menm, sa se katastwòf. Ebyen, yon moun tou k ap konsome tomat, li ap ede l anpil. Toujou avèk prezans sa yo rele likopèn nan, epi genyen kwom, ki se yon oligo-eleman ki trè enpòtan nan pwosesis metabolis glikoz. Donk, tomat la, li kapab amelyore sa yo rele kontwòl glisemi an. E anplis, l ap pèmèt ou prevni aparisyon dyabèt tip B. Mèsi paske w te pran tan gade videyo a, si w te renmen videyo a pa ezite bay yon like, kòmante pou di kisa w pa renmen e kisa w renmen e ki videyo w ta renmen m fè pou ou. Si w potko abòne pa bliye abòne epi aktive notifikasyon an pou w pa rate youn nan videyo n ap poste yo. Randevou lòt semèn pou yon lòt videyo.